E si w nan 1 an, 2 zan, 3 zan ankò ou resevwa zam, amèn, ou resevwa zam pou konbat kont yo aswè a. E sa fè tout moun ki neglije, ki souzestime moman y ap pase dans la présence de Dieu, yo pa entelijan. Tout moun ki souzestime yon ti tan y ap fè nan lapriyè paske yo pa entelijan, paske yon ti tan nan lapriyè li ka ba w pwoteksyon pou dizan. Mentnan, ou dwe konnen ke lèzam Bondye li ba ou yo, yo pèmèt ke ou fè konfyans ak Bondye. Menm si ou ta gen zam, menm si ou ta genyen, ou ta gen otorite, menm si ou ta jwenn elevasyon, moun ki konfye nan Bondye yo, yo toujou konnen ke batay la li pa chanèl. Batay la se pa yon batay ke ou ka fè ak men ou. Donk li mande pou genyen lèzam, paske li di zam yo, yo pa chanèl. E yo pa chanèl.